M ap fè sa fò moun pa ta konnen wi. Bon, ki moun ki pral konn bagay sa menm? Men ba, kòm se ou menm, m ap aksepte, piga moun konnen non, frè m. Yo, e sa, m te vin jwenn ou pou m konnen si w dakò. Mwen m dakò, m dakò. Kilè l ap vini? Misye ap vini nan mi a, ou dakò wi? Wi, m dakò. Oh. Mwen di, men kamera. Yo, m konfyans wi, m tcheke w la, frè. Mwen m pa wè si m ap jwenn ou la non. Ah, ou konnen m toujou pase la, monchè. Yo men, m gon kesyon pou ou wi frè. Se pa kesyon ankò non, yon bagay. Sa di. Sa vle di menm, se sèl ou menm m ap di sa. Oh. Konn sa m vle di w la, sèl ou menm m ap di sa. Epi bagay serye nèg. Bagay serye menm monchè. E pa lave, m pa lave fo men, mete m, oh, mete m sou men monchè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Yo, si w konn sa, ban m gade si w rayi moun nan anvan. Non monchè, sèl mwen ki la, depi talè a m la menm, m gen bon ti tan la. Si w konn sa k pase menm. Sa k pase? Ou konnen m pa ka di nenpòt moun sa. Kòm se ou, m ap mete w alèz. Ou konnen bagay sa yo menm e sekrè yo ye. Pale avè m. Ale di imajine w menm mwen m la, se pa bon bagay yo bon pou nou. Ale di m deja wè kòman vi a ye pou nou, wè sa m vle di w la menm. E m wè kòman w ap vire menm. Se pa kon ye la, m wè ti rad sa. Ah monchè, w ap rantre nan pèsonalite m menn. Kaka w ap vin di m la menn? Se pa eseye m ap pale avè w menn. Pale, pale frè m, m ap tande w. Yo menn, pou mwen menm la w ap viv isi, ou ta anvi met yon bèl tenis, pa vre? Yeah, e sa egzakteman, e sa. Ou ta anvi met yon bèl mayo. Wi nèg, wi. Gad kòman vizaj ou ye, ou ta anvi pou l bèl. Wi. Yo menn, yon patnè m gen la menm ki rele m talè a, lè telefòn mwen sone pandan m chita, misye rele m. Pandan misye rele m l ap pale avè m, ou konnen bagay sekrè, m pa ta vle pou lòt moun konnen, se sèl ou menm m chwazi pou m di sa menm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Misye menn, ou konnen misye gen santiman pou gason. Sa yo. Pale m ap tande w, fin ban m non, fin ban m bagay la. Non, misye ki di konsa pou m chache, ou konnen misye pral vini men misye pa isit non, misye aletranje li pral vini. Misye di l pa renmen fi, se gason l renmen pou m chache, pou m pa chache gwo moun. Yon timoun nan jèn bagay, a m gentan konnen w pa kanpe sou mwen menn, m oblije tcheke w. Tout fè bagay nan tou dèyè. Pati sa, e sa moun yo pa ka tande a wi. Antouka. E pa wè yo wè lavi. Ok. M pa konn sa w ap fè men. Ah pa nan sa avè m monchè. Ou wè jenn blòdè tankou m menn pral pandje m fè bagay ak gason. Sa w ap di m la menn? Moun ki te bay manti tande. Koulè ou panse m pral fè klòch ba ap sonnen bleng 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 bleng. Ou fache menn? Non monchè pa nan sa avè m monchè, m pa nan bagay sa yo. Sa misye gen la? Oh, oh, oh. Mwen si m ta di w sa. Yo, imajine w menn, vi a deja pa gen travay isit nou Sendomeng ankò menn. Ou ta anvi met yon bèl tenis, met yon bèl mayo, yon bèl kepi. Yo, bagay la menn, se lè moun konn sa li mal wi menn, depi moun pa konnen w, ou pa gen pwoblèm menm non frè. E vòlò e! Ebyen, se vre menn, lòt la di l ap gen kòb. Non misye gen kòb dyaspora m tou Etazini li ye men misye ap vini nan me a la. Men menn, m ap fè sa fò moun pa ta konnen wi. Bon ki moun ki pral konn bagay sa menm? Men ba kòm se ou menm m ap asèpte piga moun konnen non frè m. Ou twouve l nòmal? Ah, ou pa ta believe that? Yo, m e sa m te vin jwenn ou pou m konnen si w dakò. Mwen m dakò, m dakò. Kilè l ap vini? Misye ap vini nan mi a wi, ou dakò wi? Wi m dakò, oh. Mwen di men kamera. Men kamera.